Bonjou e bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo a. Mwen salye nou lan non Jezi ki gen tout pouvwa. Bon, nou vin fon ti pale sou zafè vwayaj ki pa ka fèt Ayiti. Sa se yon pwoblèm. Pou sa k ap pase Ayiti, se yon pwoblèm. An premyeman, Ayisyen gen move mantalite. Yo pa renmen lòt avanse. Paske, dèfwa lè moun nan vle fè yon bagay ki bon epi yo menm y ap bay pwoblèm. Paske, m sonje te gen yon moun ki t ap fè yon vwayaj, epi gen yon lòt ki konn fè vwayaj tou, epi li menm vwayaj pa l pa ka byen mache, li wè vwayaj lòt la ap byen mache, epi li pran, li fè aranjman avè yon lòt, yo achte yon malèt, epi achte yon pakèt bagay sakrifis, bagay majik, mete nan malèt la. E pou y ale èpòt pou y al gate vwayaj k ap fèt la. Èske se yon bon panse sa ye? Sa se move mantalite. Move mantalite. Dèfwa, tout bagay sa yo se yo k lakoz vwayaj pa ka fèt Ayiti. Lè w konpare moun nan fin gate sa l genyen, li gate tout sa l genyen, vann ti byen l, vann ti bèt li, vann tè, epi pou l achte biyè pou l soti. Epi pou tande l pa ka vwayaje. Tout bagay bloke, l pa ka fè wonnpòt. Èske se yon peyi nou gen la? Nou pa gen peyi. Lè w gade, kounye a w tande se pa Sendomeng pou moun nan pase, pou l vwayaje. Sendomeng se yon peyi. E peyi pa nou menm Ayisyen, e pa yon peyi li ye? Kòman fè nou pa ka pase nan peyi nou pou n vwayaje? Tout sa se Ayisyen move mantalite. M di w lòt la, li pran yon malèt, achte bagay majik, li vini pou l gate vwayaj lòt la k ap fèt la. Epi, si se pa t gras lapolis, kounye a pou l te vin mete bagay sa a, e jan l vini an se an tèm de yon moun k ap vwayaje, epi se vwayaj la l vin gate. Èske sa se yon bon panse l ye? Pouki moun yo pa chache mwayen mete bon panse nan tèt yo? Nasyon pa nou an toujou gen move panse. Panse mal ki lan tèt yo. Yo p ap regle anyen. Sèl panse mal. Kounye a lè w fin gate vwayaj la, sa sa ap rapòte w? Sa p ap rapòte w anyen. Ou pa ta sipoze fè l. Fò w panse avè dèyè. Yo pa panse avè sa. Se panse mal la k lan tèt yo. Panse mal la k fè ki bon pou yo. Kounye a lè w gade men vwayaj bloke Ayiti, pa gen vwayaj ki ka fèt. Pa gen avyon k al Ayiti. Pou soti Brezil pou al Ayiti, pa gen bagay konsa. W ap tande moun nan di w li soti de Ayiti, li antre Sendomeng, epi pou l vin Brezil. Èske se yon bon panse sa ye? Moun yo pa panse avèk anyen pou yo wè si y ap fè yon bagay. Fò yo ta di, a bon, si m fè sa, l p ap bon, m pa ta dwe fè l. Bon, se li menm y ap fè. Se vye panse ak nan tèt yo. Lè w konpare moun nan fin vann tout sa l genyen, depoze kòb pou achte biyè, epi l pa ka vwayaje. Sa se yon pwoblèm. Sa bay anpil pwoblèm pou Ayiti. Moun nan pa ta sipoze pa ka vwayaje paske l met kòb li deyò. Fòk li ta vwayaje. Men tout sa k lakoz. Ayisyen move mantalite. Ayisyen move panse. Nou menm Ayisyen nou gen move panse nan tèt nou. Nou pa panse byen menm. Men pa vwayaj pa ka fèt. Kounye a la, sa sa ap rapòte yo? Sa p ap rapòte yo anyen. Konbe sa t ap koute nou? Pito nou panse byen pito wi. Pa met panse mal nan tèt nou. Si nou panse byen, peyi a ka byen mache. Men lè n ap panse mal la, li pa bon pou nou. Lè w gade nan peyi k ap byen mache, se sèl Ayiti ki pi mal. Kounye a moun nan dèfwa moun nan gen li gen kòb la lan men l li pa wè sa pou l fè. Tèlman Ayisyen gen move mantalite. Moun nan chita, li chita lakay li, li gen kòb, li pa alèz. Li pa gen kòb, li pa alèz. Tout sa, Ayisyen move mantalite. Dèfwa moun nan gen afè l, pandan l genyen l, li pa alèz. E se pou li l ye, li pa pou moun. Pou li l ye, li ta sipoze alèz. Bon l genyen l, li pa alèz. L ap panse avè lòt bagay ki ka vini. E lòt la k pa genyen an tou, l ap panse avè anpil bagay paske l pa genyen. E moun nan ki genyen an tou, l ap panse avè yon lòt bagay ki ka fè l paske l genyen. Tout sa se yon pwoblèm. Ayisyen pa gen bon panse nan tèt yo. Ayisyen pa mete bon panse nan tèt yo. Kounye a la, nou pa konnen ki tan, ki jou, ki mwa vwayaj ka fèt Ayiti. Men, nou pa met sa nan panse nou, vwayaj ap fèt Ayiti deja. Paske tout sa k lakòz se Ayisyen. Menm pwòp nou menm Ayisyen k lakòz. Menm pwòp Ayisyen ki fè tout bagay sa yo ap pase. Men si nou te gen yon bon panse nan tèt nou, nou panse sa t ap rapòte nou byen. Se paske nou pa gen bon panse nan tèt nou ki fè sa pa ka rapòte byen. Dèfwa se vye panse n ap fè. Vye panse. Se vye panse nou gen nan tèt nou. Gèlè depi nou menm Ayisyen nou leve, nou leve a move panse nan tèt nou. Nou pa gen bon panse nan tèt nou. Pase bagay yo pa bon menm. Mwen di tout moun ki pral gade videyo sa yon gran mèsi e n ap mande a chak zanmi, a chak frè nou ki pral gade e tande videyo sa, pataje l pou nou, pa kenbe l pou kò w e Bondye va beni w. Fè videyo a pase de men an men, pase l pa chak kontak ou. E n ap mande chak moun tou k pral gade videyo sa, abòne, kite yon like pou nou e yon kòmantè. E n a va di w mèsi. Bondye va beni w. Tchao.